gras Bondye ansanm avèk nou. E frè w, zanmi w Mario Metellus e prezante e nan moman sa pou l kapab pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou, paske se devwa nou pou nou youn kapab e ankouraje lòt moun ki fèb yo, e paske pafwa se la parole de Dieu ki kapab korije yon moun, se la parole de Dieu ki kapab e si moun nan ta pral fè yon mal, e nan mal sa li tande la parole la li pa pral fè l, oubyen si l te engra anvè Bondye, atravè la parole de Dieu, li pap engra anvè Bondye ankò, paske e kote nou pral pale de tèm sa, e nou wè kote David e tap remèsye Bondye oubyen li te di kisa pou l ta bay Senyè a pou remèsye l. Nou menm anndan tèm sa nou di e pa engra e anvè sa Bondye fè pou ou oubyen temwaye grandè Bondye pou sa l fè pou ou. Oubyen loure non Bondye e pou sa l fè pou ou nan lavi w, oubyen pou sa l ye tou. Alò, nou tèm sa nou soti avèk li se nan Sòm 116, vèsè 12 a kontinye. Li di konsa, Kisa m ap fè pou Senyè a pou tout byenfè li fè pou mwen yo? Vèsè 13, M a ofri yon bwason bay Senyè a paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Vèsè 14, Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Alelouya! Ou menm zanmi m k ap koute m jodi a, oubyen nan moman sa a, nou ankò pou nou, nou vini pou nou di w konsa, e loure non Bondye pou sa l fè pou ou, pa engra anvè li menm. Paske David t ap pale la pou fè konnen pou sa Bondye fè pou li, e nou konnen ki kote David e kòman David te ye. David se te yon pitit e yo te imilye nan mitan uit pitit papa, e David e se te youn ki te nan patiraj, David se te youn, alelouya, yo te lage nan bwa pou chanje bèt, ebyen li menm, pandan l t ap chanje bèt yo, li te byen fè l. Men, e li pa t janm ankò e prezante devan kay souvan, oubyen pou l te chita sou tab avèk e frè l yo pou l kapab manje oubyen benyen, mete bèl rad sou li. David pa t ankò e toutan fè bagay konsa. Alò, m pa ka di si David pa t konn vin devan pòt, m pa ka di si David, alelouya, pa t konn jwenn manje, men yo fè konnen David se te youn ki te nan patiray toutan, alelouya, e nou wè menm lè David li menm ta anvi fè sa, men akoz responsablite l bò kote bèt li yo, ebyen li pa t souvan vini bò kote fanmi l yo pou l kapab manje, oubyen pou l mete yon pafen, oubyen pou l mete yon deodoran, oubyen pou l byen benyen, oubyen pou l manje avèk frè l yo, sè l yo, manman l, papa l. Oke. La, David nan patiray. Men nou konnen atravè gras Bondye, oubyen lè Bondye pral leve yon moun, yo imilye l. Lè Bondye pral leve yon moun, yo gade sou aparans. Ebyen, sa vin fè ke Bondye antre, oubyen Bondye ale bò kote yon moun yo imilye pou l kapab leve l pou grandè Bondye, pou louwanj Bondye, oubyen pou moun sa kapab egzalte non Bondye atravè sa Bondye fè pou li. Ebyen, nou wè David, lòske yo te imilye David, yo te mete David nan patiraj pou fè patiray bèt, ebyen, kisa l vin fè? Bondye chwazi l kòm wa. Bondye chwazi l kòm wa, e te gen, e poukisa Bondye chwazi l kòm yon wa? Paske te gen yon wa Bondye te, e pèp la te mande Bondye pou yo kapab, pou l kapab gen yon wa nan peyi a, ebyen se te Sayil. Ebyen, lòske Sayil vin wa, ebyen Sayil vin dezobeyi e Bondye, ebyen Bondye rejte Sayil, ebyen li chwazi David. Yo te imilye David ki te nan patiray bèt. Ebyen, Bondye chwazi l pou yon wa. E nou wè kòman lè Bondye te voye Samyèl ale bò kote Izayi pou y al chwazi yon wa nan mitan pitit Izayi yo, ebyen, Samyèl menm te menm rive ap gade sou aparans. Sa k fè mwen di w konsa, lòske yon moun yo te gade sou aparans, lòske yon moun yo te imilye, yo te, m ta di, pa gade l. e kòmsi menm jan avèk tout moun. Ebyen, se li menm Bondye pral chwazi pou l mete bò tab wa a. Se li menm Bondye pral chwazi pou mete l nan mitan pèp sove. Se li menm Bondye pral chwazi pou l oran, oubyen pou l nan sosyete tout moun ap fonksyone. David vini pou l kapab kontanple grandè Bondye. Atravè kisa? Atravè jan Bondye leve l. E David fè konnen, gade li menm ki te yon moun ki te imilye, yon moun ki pa t sou moun, Bondye fè l chita bò tab avèk wa pou l ap manje, bwè. E David vin wa pou l ap dirije. Ebyen, David rive la nan Sòm 116 la pou l di, mezanmi, kisa pou l ta bay Bondye? Kisa l ta ofri Bondye pou tout sa Bondye fè pou li? Li di lè pou l ofri sa, se lè l reyini nan mitan pèp Bondye a, lè yo reyini ansanm, ebyen poukisa? Pou l kapab kontanple grandè Bondye. Vwala ou menm ki engra. David leve danse pou Bondye. Tèlman David danse pou Bondye, madanm ni Mikal rive ap mimire de sa, e nou wè kòman Bondye, alelouya, Mikal rive jwenn chatiman l. Poukisa? Paske li t ap chalante wa Bondye chwazi a. Ebyen, li pa te rive fè pitit. Poukisa? Paske Bondye te chwazi wa li, ebyen wa a t ap bay Bondye tout louwanj li, li t ap danse pou Bondye, ebyen li t ap di gade yon wa, gade yon nèg konsa, yon nèg ki vin sosyab. Men David sonje kote l te ye pou l kontanple grandè Bondye. Alelouya! Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, mwen sonje kote m te ye, kote Bondye pran m. Mwen sonje kote Bondye retire m. Bondye retire m nan kout pla manchèt. Bondye retire m, alelouya, pou m pa pran nan pèlen. Paske tout moun k ap nwi kò yo, tout moun k ap pran madanm moun, tout jenn gason k ap pran madanm zanmi l oubyen madanm vwazen an, ebyen, yo ka touye l. Yo ka met poud pou li, l ap pran paske li nan fè dezòd. Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen reflechi pou n konprann nou menm ki nan levanjil, nou bezwen konnen pou n fè lwanj Bondye, pou n remèsye Bondye paske kote n te ye a, ebyen, te gen anpil moun ki t ap bliye non nou. Te kapab gen anpil moun ki ta bliye frè Mario, ki ta bliye kèk zanmi. Men ou menm Bondye rachte nan bouch dyab, ou menm Bondye rachte nan fè manje bay dyab rasyal, bay dyab achte. Anben se pou di Bondye mèsi paske ou vini pou vin bay Bondye lwanj, ou vini pou bay Bondye remèsiman paske Bondye retire w nan mitan tout vye bagay sa yo. Ebyen sa fè gen moun ki engra avè Bondye. Men mwen menm ansanm avèk ou, nou pa ka engra devan Bondye paske Bondye fè anpil bagay pou nou. Ou menm zanmi m k ap tande m la, e David rive nan Sòm 134 la pou l ap fè santi, alelouya, kòman lè l rive nan mitan pèp la, kòman pou l leve men anlè pou l remèsye Bondye, paske Bondye fè anpil bagay pou li. Ala ou menm, sa se yon egzanp pou mwen ansanm avèk ou, pou n konnen lè Bondye fè anpil bagay pou nou, nou dwe remèsye l. E nou wè Ana te rive, alelouya, ou menm ki t ap mande Bondye yon pitit, ou pa t ka fè pitit, ou menm ki t ap kriye nan pye Bondye, ou pa t ka anfante yon timoun, alelouya, men kounye a Bondye ba w pitit sa, Bondye, alelouya, fè gwo mèvèy sa pou ou, li ba w pitit gason, li ba w pitit fi. Hein? Li ba w de pitit, li ba w twa pitit, paske yo t ap imilye w. Gade vwala ou menm ki pran pitit sa pou Bondye w, ou bliye non Bondye vivan an ki fè syèl la avèk tè a. Men David pa t gade sou madanm, sou bèl madanm. M pa bezwen konn kòman madanm David te ye. M pa bezwen konn kòman madanm David te bèl fi. Men David pa t gade sou bagay sa yo. David pa t gade sou bèl rad li. David pa t gade sou paske l te chita bò tab avèk wa. David pa t pase paske li te chita sou fotèy li. Men, li konnen se pou l remèsye Bondye sa a, paske Bondye sa a fè anpil bagay pou li. Ebyen, David ap danse pou Bondye. David rive nan mitan pèp la, l ap remèsye Bondye, l ap fè lwanj Bondye pou sa Bondye ye nan lavi l, l ap egzalte non Bondye pou sa Bondye ye nan lavi l, pou kote l te ye, yo te imilye l, e nan lit pitit papa l la, se li menm ki te ye nan patiraj, li t ap chanje bèt. Ebyen, David remèsye non Bondye. Nou wè Ana kontanple non Bondye, paske Bondye li pa t ka fè pitit. Penina t ap ba l, e t ap ba l anpil pwoblèm, paske lè Èlkana, alelouya, mari li, te toujou ap fè l plezi, men l pa t santi sa alèz toujou. Men li te santi, alelouya, paske Ana t ap ba l anpil pwoblèm, men li te rive ale bò kote Bondye, li desann li byen ba. Alelouya. Pou wè kòman Ana, alelouya, imilye devan Bondye. Yo te menm, alelouya, menm, alelouya, prèt la, li te rive, sakrifikatè a te rive, alelouya, di l konsa, alelouya, pandan l t ap kriye nan pye Bondye, pandan l t ap plenyen sò l bay Bondye, amen, menm prèt la te rive te di l, monchè, ou genlè se sou, sou machè. Al byen sou lòt bò. Li te di, non, men, se pa sou m sou, men, se, alelouya, se sò m ap plen bay Bondye. Ebyen, lè l te vin konprann sa, li te di, sa w mande Bondye a, ou resevwa l o non de Jezikri. Ebyen, se sa k fè nou menm, nou bezwen konnen kòman Bondye ye nan lavi nou pou n toujou fè lwanj Bondye. Ou menm, Bondye retire w lwen. Ou menm, Bondye retire w nan pwostitiye. Ou menm, Bondye retire w, ou menm jèn gason, Bondye retire w nan bagay ki lwen, bagay ou pa t menm espere si w ta la. Ebyen, Bondye retire w ladan l, li vin mete w pami moun sove. Se sa k fè ou menm, paske gen moun ki nan yon seri de bagay ki pa bon. E pa yo menm ki ta dwe la. E pa yo menm ki ta panse se yo ki ta la nan bagay konsa. Men ènmi an pran yo, l trennen yo, li mennen yo ale lwen. Y al fè yon seri de bagay ki pa bon. Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, ou menm zanmi YouTube, zanmi Facebook, k ap tande m, sa k fè pawòl sa a li bon pou ou, pou ou kapab, alelouya, kontanple non Bondye, kontanple grandè Bondye, paske kote w soti a, ebyen, kote w te nan fanmi an, yo te imilye w, mari w te imilye w, en, papa w te imilye w, sè w te imilye w, madanm ou te imilye w. Men Bondye, li p ap lage w tande. Bondye ap ranmase w pou l mete w pami moun sove. Bondye ap ranmase w pou l fè, alelouya, pou l mete w chita bò tab, bò kote moun ki sove. Ebyen, vwala ou menm ki la. Epi, w ap fè bagay ki pa bon. Gen moun ki jwenn privilèj sa a. Gen moun ki rete lakay Bondye. Y ap mache ak Bondye byen. Yo soti lwen. Men, lè yo vin jwenn Bondye, yo kite prezans Bondye. Y ale byen lwen. Y al tounen nan lemonn ankò, al fè tout bagay ki pa bon. Men Bondye, se pa sa l renmen. Bondye renmen lè l te retire w, e sa k fè pèp Izrayèl la, Bondye, alelouya, ap kriye pou pèp Izrayèl la. Paske a chak fwa yo nan yon kalamite, Bondye fè yo gras. Lè yo ret pi devan ankò, yo fè menm bagay la ankò. Sa k fè sò w jete, ou jete l nèt. Hein? Kote w soti nan lemond lan, ou te nan lesbyèn, ou te nan fè tout bagay ki pa bon. Ay, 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 ou te nan vòlè, ou te nan fimen bòz, ou te nan fimen dwòg. Bondye retire w. Ebyen kounya la, e si tout fwa ou nan mitan pèp sove, w ap fè louwe Bondye, w ap egzalte non Bondye, pa kite sa. E ou menm tou, Bondye retire w nan tout bagay ki pa bon, li mete w pami moun sove, ou gen pou egzalte non Bondye, ou gen pou louwe non Bondye, paske Bondye renmen w. Frè m, sè m, ou menm k ap tande m jodi a, pawòl sa a se pou mwen ansanm avèk ou, pou nou toujou remèsye non Bondye, menm jan David remèsye non Bondye, kote l te ye nan rak bwa sa a, Bondye pran l. Ebyen, nou te wè kòman David te rive nan yon batay avèk Golyat, Bondye, prezans Bondye kanpe avèk David, alelouya, pou l, alelouya, pou l fini avèk Golyat. E l te touye Golyat vre. Prezans Bondye. Golyat t ap gonfle kòlèt li. Men Bondye, prezans Bondye te nan lavi David. Paske David te chwazi pou l sèvi Bondye. Ebyen, jounen jodi a, mwen ansanm avèk ou, nou bezwen chwazi, nou bezwen rete lakay Bondye, pou Bondye toujou avèk nou. Kèlkeswa, nan tout sikonstans nou rankontre, se pou n kenbe non Bondye, se pou n kenbe fò nan Bondye, se pou n kenbe fèm nan Bondye, paske Bondye pa janm lage yon moun ki pran desizyon pou sèvi l. Paske sa k avèk nou an pi fò sa k avèk mechan yo. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye ansanm avèk nou. Se te frè w, zanmi w Mario ki te ansanm avèk ou e ki t ap pataje pawòl sa a ansanm avèk ou, paske nou konnen pi devan n ap pale avè w plis toujou atravè gras Bondye fè nou. O non de Jezi.